N ap pale de obsesyon. Kilè w obsede a yon bagay, man? Bon, m pa konnen, man. M poko janm obsede a anyen, non, man. Obsede a anyen? Non. De tout fason, bagay fèk balans. Yeah. Ok. M toujou balanse. Yeah, lavi m toujou byen balanse, man. Ok. Ou obsede a alkòl, man? Ou panse m obsede a alkòl? Ou pa twò lwen, non. Bon. Ou konn sa yo di de opinyon. Gen moun ki bwè, gen moun ki tafyatè, gen moun ki kaka kleren. Sa m ye. Ou nan li tafyatè a jiska prezan. Non. Ou rive nan kaka kleren. Mwen rive nan kaka kleren. Kòm m toujou bwè avè w, so nou tou lè de nan tafyatè. Ou toujou bwè avè m, dòmi lakay ou, frè m. Alex sou moun, mesye. Nou tou lè de nan lis Ou toujou bwè avè m. Nou tou lè de nan lis tafyatè a. Dòmi lakay ou, frè m. Well. Alex sou moun, papa, man. Mwen lè konsa m dòmi lakay mwen. Lè m bwè twòp m pa ka lakay mwen. M tou dòmi sou couch la.